Yon lavalas moun pran lari nan zòn metwopolitèn nan nan Pòtoprens. Jou vandredi 20 fevriye 2020 an, nan chak espas kote gen mache, lari a bloke akoz foul moun k ap monte desann, antre soti. Aprè anons 2 ka kowonaviris otorite yo resanse nan peyi a, popilasyon an ap chache sanble lamanjay pou mete lakay li. Pou komèsant sila, deklarasyon prezidan an te dwe akonpanye ak aksyon. Lè prezidan te fin di tout sa l ap di yo, m panse l t ap pase yon kote avèk kèk machin ki gen diri, menm demi mamit diri l ta lage nan men pòv yo pou yo manje, paske gran nèg yo gentan gen nan men yo deja. Prezidan, ban m di w yon bagay, anvan w pale pawòl fèmen peyi a la, degaje w vin bay manje nan zòn yo tande. Si responsab sanitè yo ankouraje moun mete mask, machann sa a mete yonn li fè ak yon sachè dlo vid. Li t ap eksplike kijan l pa gen aksè ak materyèl sila. Vann yo vann kach nen an. Yo vann, yo vann, yo vann chak moun kach nen pou yo mete, mwen m pa gen kòb pou m mete l, m oblije achte yon sachè dlo, m bwè dlo epi m chire sachè a m mete l nan bouch mwen. Yon lòt bò, machann pwodui kosmetik, rad ak soulye rele anmwey akoz yo pa gen lavant. Daprè madanm sila, paske prezidan an di peyi a fèmen, moun yo plis bezwen manje, kache nen ak medikaman. Pwodui sa yo ki gentan monte. Èske moun nan pral achte yon sandal pou l mete si l gen 100 dola? Pandansetan prezidan di peyi a monte, kounye a si l gen 100 dola, e pa sandal li pral achte avè l. Se yon mamit diri l ap achte, se pwa l ap achte pou l met lakay li. E pandansetan m ap di w sa, mamit sèl ki te pase a 12 dola, maten an ki te pase a 18 dola. Nan estasyon gaz yo menm kout bwa, yon pote boure, moun pil sou pil ak galon yo nan men yo, kèk bouskilad detanzantan, bezwen gaz la parèt ijan pou konsomatè sila yo. Daprè sitwayen sa yo, mezi konfinman an prezidan anonse a eksplike mache prese sila a ki ka lakoz mache nwa. Moun yo gen yon pè paske mezi de konfinman yo, yo pa konn pou ki lè y ap leve e ke moun yo prale rantre lakay yo, yo pa konn pou ki lè. Toujou gen mache nwa, w ap jwenn gen moun ki vini a de twa kat galon la, se pou yo fè mache nwa. Prezidan an di li pral pran responsablite pou l mete moun pou pa gen mache nwa, men tout bagay sa yo ta dwe, depi jodi a, yo ta dwe kòmanse fèt. Si nonm sila t ap plenyen akoz fatra nan peyi a, move kondisyon moun ap viv, li te bay kòm konsèy pou tout moun pran prekosyon. M tande gen yon lanmen k vini, m tande lanmen pentad. Lanmen pentad, tout moun se lanmen pentad. Pentad pa pentad pou renmen la w ap gra la. Yon sèl fason pou sove lavi w, se pran dè prekosyon avèk maladi a. Peyi w la pa ka rete nan fatra sa w ap viv jounen jodi a la. Medam sila te pito remèt chay la bay Bondye paske pou li menm, pa gen lopital. Se priye Bondye pou nou, pou kòmsi pou Bondye pwoteje nou, paske nou pap kapab, menm yon sant de sante nou pa gen ale pran yon lopital. Depi oparavan, e kounye a, si bagay sa pran peyi a vrèman, kòman n ap fè? Murdy Joseph, RSF. Bagay yo vire. Ou te toujou tande y ap di chita pa bay? Anben m vin di w jodi a nan afè kowonaviris la chita bay, chita lakay ou. Ou toujou tande yo di w mache chache pa dòmi san soupe. Anben ban m chanje pawòl la pou ou. Mache chache pa dòmi san touse. Si se mache w chita w pede mache, pran lari, mache lakay moun, mache al legliz, mache al nan reyinyon, kanpe nan lari, fè bri pede pale de kowona. W ap touse. Mache chache, pa dòmi san touse. E chache w ap pede mache chache, w ap touse. Tout jan w pale a moun nan, pou l tande w, li pa vle tande w. Yo di w chita lakay ou, menm pye poudre avè w menm m ap pale. Chita lakay ou. Se sèl jan pou w pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi w, pwoteje tout lòt moun. Ayisyen gon jan w wè w pale avè l, li pa vle tande w, oblije pale avè l yon lòt jan. Fout chita bouda w lakay ou. Chita bouda w lakay ou. Avè w menm m ap pale. Chita bouda w lakay ou.